Kòman on bon jènjan kalme mennaj li lè l ekstrèmeman enève? Ici Bob Marley, le sexpert de sexpertise, le sexpert de tout un peuple, kote ke nou aprann ou vin on bon jènjan, on bon flannè, on dye nan fè bagay. So jodi an se pral yon trè bèl epizòd, kote ke nou pral aprann ou kòman ou ka kalme mennaj ou, paske nou konnen ke medam yo dèfwa, nenpòt sitiyasyon ka chanje imè yo, ka fè yo antre lakay yo, yo tonbe ap pale anpil pou swa ou te twonpe yo te twonpe w depi ane pase, swa on bòs, swa patwon travay yo ki te ba yo on djòb ke yo pat renmen pandan jounen an, oubyen on zanmi ki fè on zen sou yo ke yo pa renmen, e ki ap just antre lakay yo, ke yo pral dèyè pase ray yo sou ou. So nou pral aprann ou jodi an, kòman ou ka kalme mennaj ou de la plus simple des façons avèk sèlman 3 teknik. Et c'est parti! Premye teknik ou ka itilize pou w byen kalme mennaj ou, se tande l jiskobou san dekoupe pawòl li. Mesye, medam yo tankou lapolis, tout ce que vous dites sera retenu contre vous. So ou pa gen enterè di anyen, paske premyèman, yo p ap tande w, e dezyèmman, sa w pral di an nan nenpòt lòt diskisyon, y ap repete w li. Y ap fè kòmsi yo pa tande, but y ap record li yon kote pou ou, pou yo lage l nan wèl ou pi devan. So, premyèman, ekoute jiskobou san ou pa dekoupe pawòl prensès yo. Silvouplè, mesye. Tanpri, sa ap evite w anpil pwoblèm. Dezyèm teknik, mennaj ou pou ou, so ou konn afè w. L ap pale, l ap pale, l ap pale, li ekstrèmeman enève. Gon moman ke li pral santi ke fò l kalme, lè l fin devèse tout tanpèt la, lè l fin di tout sa l gen sou kè l e ke l fè yon ti poze, se lè w ap pwofite de moman pou ekskize w. Gon prensip ki di, Happy wife, happy home. Sa vle di depi madanm ou kontan, kay la ap gen lapè ladan l, p ap gen okenn pwoblèm. So ou bezwen make sure ke kè madanm ou kontan, ou bezwen make sure ke ou kontwole tanperati diskisyon an, ou bezwen make sure ke ou mete madanm ou nan yon mood, ou mete madanm ou dans le bain pou ka gen yon tèren dantant. Donk lè l fin fè yon ti kalme l, aprè w fin pran pasyans pou tande tout sa l te gen sou kè l yo, w ap ekskize w, menm si w pa t gen tò. Se jis pou ka mete fi an, mete mennaj ou, mete madanm ou dans le bain. Ou ekskize w e ke w ap aplike twazyèm teknik lan rapidman, ki se pran l nan bra w, fè ti bo pou li. E imedyatman ou wè ke li kite w pran l nan bra w, ou wè l kite w depoze bouch ou sou bouch li, sa vle di ou gen mwayen pou kenbe l, ou frape l nenpòt kote w ap frape l la, ou koupe l byen koupe. E make sure ke koupe sa yo pa janm mou, koupe sa yo sipoze ekstrèmeman di, paske se yon koupe aprè tanpèt, sa vle di fòk koupe a gade, fò l tankou yon ouragan. So, byen koupe medam yo mesye, se youn nan meyè mwayen ou ka kalme mennaj ou, nenpòt ki kont li te gen avè w. Depi l ba w chans lan, pwofite l epi gade. Byen di! Donk se 3 teknik sa yo ke w ka anplwaye rapidman pou kalme nenpòt fi ki ekstrèmeman.